Kouman nou ye? Nou la, nou la, nou la, nou byen, nou byen. Bonswa. Bonswa. Krik. Krak. Krik ankò. Krak. Kouman m rele? Tosilòm. Ou poko janm bon. Kouman m rele? Tosilòm. Bon. Pike m pou wè kouman m rele. Anmwey! Men non m. M rele anmwey. An egare. Krik! Krak! Krik ankò! Krak! Lè m chita m pi wo. Chen! Nou pran m. Nou pran m. Nou pran m. Krik! Krak! Ou di nou pral pran m la. M pral wè. Krik ankò! Krak! Ki dènye fwa m moute elikoptè? Nou pran. Bon, ok, pa. Kouman nou di se nan rèv m moute elikoptè a? E nan rèv sèlman m ka moute elikoptè timoun? Menm nan katastwòf natirèl, mesye dam. Timoun nan gen rezon di e nan rèv. Pase nan jan m wè w la, nan eta m wè w la, ou pa sanble yon moun ki ka moute elikoptè nan je klè. Se pa nenpòt elikoptè non. Se yon elikoptè de gè. Blende ki gen de bagay k ap vire. Mwen wè m an misyon. M pral pwoteje prezidan Lèzetazini an Irak. Ou tèlman gade fim, ou tounen Jack Bauer. E kounye a ou pran pòz Rambo. Ou gen foli Rambo. Ou gen foli Rambo. Bon, lè sa, e pa dèyè manje nou m ta vin la. Bon, tafya. Bon ti kleren blanch. Tafya sa fin vale tafya. M konprann nou wi, bann frekan. Tafya sa ou pwòp pou vale.